12 janvye 2010, li te 4 è nan aprèmidi, alò 4 è 53 nan aprèmidi, Ayiti te kòmanse ap sekwe. Se te yon tranbleman de tè de manyitid 7.3. Men, nou pa t konn tranbleman de tè nan peyi a pou plizyè jenerasyon. Sa fè nou pa t konn kisa l te ye. Pou nou, se te tout mond lan ki t ap sekwe pandan 35 segonn sa. 35 segonn sa, Ayiti chanje pou tout tan. Anviwon 300 mil moun mouri. Anviwon 1.5 milyon moun deplase kite lakay. San konte dega materyèl ki evalye a plis ke 12 milya dola. Pòtoprens, kapital peyi a, te pèdi vizaj li. Tout katye yo se tankou kote bonm te tonbe. Palè nasyonal kraze. Domaj fizik peyi Dayiti, nou pa t ka menm imajine l. San nou pa konte lavi moun yo, san nou pa konte mwayen viv moun yo. Si nou pa ka kwè tè a ki anba pye nou, men nan kisa pou nou kwè? Fason repons te bay ak tranbleman de tè a, se te yon lòt dezas ki te rive. Gouvènman ayisyen an te deja trè fèb, dezas la te fè l vin pi fèb toujou. Prèske tout bilding leta yo te tonbe. Plizyè santèn, pou n pa di plizyè milye anplwaye leta te pèdi lavi yo. Sa te fè leta nou an vin plis plis fèb apre tranbleman de tè a. Se te entènasyonal la ki te gen kontwòl tout bagay. Tout bagay. Se te entènasyonal la. Nou kapab sonje sa klè. Èd entènasyonal la pou nou, li te prèske parèt tankou yon lòt dezas. Paske te gen yon pwoblèm de kominikasyon, de kolaborasyon antre gwoup yo, antre sektè yo. Men nou ka konpwann tou kisa k te lakoz sa. Se chòk tranbleman de tè a ki mete Leta ajenou, popilasyon ajenou, e tout moun t ap tann se sèlman entènasyonal la ki ka vrèman pote èd. E sa te fè tout lemonn te prèske kanpe avèk nou, te vle ede Ayisyen. Men fason entèvansyon yo te fèt la, se te kòmsi yon lòt pi gwo dezas ki te rive. Paske l te kreye anpil anpil pwoblèm, anpil anpil dezòd. Nou konprann te gen anpil bon entansyon ki te vini. Te gen anpil entènasyonal ki te vini avèk bon entansyon, ki te pou fè de bagay. Yo te fè de zaksyon, de bon zaksyon. Men te gen plis plis dezòd ki te fèt nan moman an. Sonje m sot di tout lemond lan te mobilize pou te ede nou. Sa te fè gen anpil pwomès ki te bay. Anviwon 5.6 milya dola de pwomès te bay sou repons ak tranbleman de tè a sou Ayiti. Men pa gen anpil peyi ki te reponn ak pwomès yo. Jounen jodi a, apre 5 lane, nou toujou gen moun k ap viv anba tant. Nou toujou genyen moun k ap viv nan de kondisyon enfwayimèn. Nou pa t ka kwè sa. E gen posiblite, si gen tranbleman de tè, pou nou plis touche, pou nou gen plis pwoblèm. Poukisa? Paske moun yo pran menm rès blòk yo, menm rès fè tranbleman de tè yo, pou yo konstwi. Paske gen pwoblèm ekonomi, gen pwoblèm de planifikasyon anndan peyi a. Si nou pran pa egzanp Kanaran, Jerizalèm e anpil lòt toujou, yo transfòme an geto. Paske pa gen diferans antre geto e fason moun yo ap viv nan jan de zòn sa yo. Pou mwen, se deja yon gwo malè pandye sou peyi Dayiti. E men sa tranbleman de tè a kite pou nou kòm rezilta. Just take it easy. We'll be here for you guys. We're not going to leave you. Difficult to fathom what has become of Haiti and of the United Nations in this country. For the United Nations, this tragic event was the worst in its history. èske m ka di te gen yon repons ki te bay ou non pa t gen yon repons ki pa t bay apre tranblemanntè a? Nou ka ale nan menm liy, menm jan avèk prezidan alepòk la te di, prezidan René Préval, akoz Leta te sitèlman fèb, prèske pa t gen okenn kontwòl ki te genyen sou rekouvreman oubyen sou repons lan. Li t ap eseye fèt pa entènasyonal la, e paske sa te fèt pa entènasyonal la, pa t gen twòp moun vrèman ki te konprann sa k ap pase, e nou pa ka di vrèman te gen yon repons, paske moun ki te viktim yo, yo toujou ret viktim. Koripsyon. Te gen koripsyon sou tout lalin. Tout kote, tout branch, nan tout sektè. Te prèske gen koripsyon nan tout nivo, nan ONG yo. Tankou pwoblèm kowòdinasyon antre yo. Yo ka fè menm travay nan menm tan san youn pa konn si lòt la ap fè travay sa. Nan nivo kominote a, te gen pwoblèm tou. Nan nivo Leta, pwoblèm pasivite, neglijans, tout sa te koz popilasyon ap antre nan yon pwoblèm pwofon anndan kominote yo. E te gen pwoblèm lidèchip ki te poze, sitou nan distribisyon yo, distribisyon tant, distribisyon manje, distribisyon dlo. Tout bagay sa yo te konn mennen anpil, anpil konfli nan mitan kominote yo. Èske sa se yon echèk? Echèk sa a, wi, si l se yon echèk, kote l sòti? Anpil aspè ladan l se tankou pwoblèm politik antre gwo peyi ak gwo peyi, pwoblèm biwokrasi nan nivo biwo imanitè yo, biwo ONG yo, pwoblèm konesans kote imanitè yo pa t chache konnen bon jan konesans lokal e pa t janm gen yon bon kolaborasyon ak gwoup lokal yo, ki te kreye pwoblèm kòdinasyon pandan tout peryòd la. Si n ap pran tout bagay sa yo, nou kapab di repons lan se te yon repons ki te echwe. Jan n sot di a, moun ki te viktim yo toujou rete viktim. Se te yon echèk. E nou dwe aprann anpil leson nan echèk sa. Èske m santi sa fistre m? Hum! Wi, m santi sa vrèman fristre m antanke Ayisyen. Paske doulè tranblemanndetè la, pou valè moun ke nou pèdi, pou valè moun ki viktim, li ta sipoze yon opòtinite pou nou chanje peyi nou. Li te sipoze yon moman pou rasanble konfyans, pou mete moun ansanm. M panse nou echwe. Nou echwe paske sa yo pa rive fèt. Nou echwe paske vin gen plis divizyon nan mitan nou. Nou echwe. Tout gouvèneman echwe. Imanitè yo, ONG yo, menm nou menm popilasyon an, nou tout echwe. Tranblemandetè a te reveye konsyans anpil nan nou. Li te fè nou panse ak yon lòt demen ki pou yon lòt Ayiti. Apre evènman sa, mwen menm ak kèk lòt zanmi te mete ansanm pou n te mete kanpe yon mouvman sosyal ki rele Konbit Solèy Leve. Misyon mouvman sa, se pou idantifye, konekte jenn ansanm, ede yo aprann kòman pou yo viv ansanm, yon manyè pou yo gen plis transparans pou konbat koripsyon ki sèvi yon kansè nan pwosesis rekonstriksyon peyi Dayiti. E nou panse se sèl yon lòt jenerasyon de lidè avèk konsyans ki ka rekonstwi peyi a. Paske solisyon peyi Dayiti se sèl nou menm ki gen, se Ayisyen ki gen. Se nou ki ka rekonstwi peyi.